Hello mes amours, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki toujou pran ti tan pou gade ti videyo nou, ki kite yon kòmantè e ki toujou like, pataje e ki abone tou, ok. E ou menm si ke ou poko abone, nou envite ou pou ou kapab abone pou rantre nan fanmi an, n ap kontan genyen ou, ok. Mèsi deja paske mwen wè ke ou deja abone. Ok ma chérie, jan ke nou deja remake, jodi an mwen pote yon videyo ki yon ti kras diferan de nòmal, sa ke mwen menm mwen konn fè. Kote ke mwen pral mezire kèk rad, ok, devan nou, ya. Mwen te gentan fè intro a mes chéries, epi lòske mwen ale pou m edit videyo a, lè m gade mwen pa jwenn intro a, sanble m pa t ap filme, ou di mwens mwen delete li pa erè, yonn nan yo, ok. Donk se sa k fè mwen oblije refè intro a, si nou wè kòmsi nou wè m de jan, ok. Pou fen ane a, mwen te deside pou m te kapab shopping, se pa ale m t ale non, an gwo se pa yon bagay mwen vrèman renmen fè, epi avèk timoun ankò, lòske ou gen timoun se pa yon bagay ki fasil, ok ma chérie. Men genyen yon store ke mwen renmen anpil, anpil, anpil ma chérie, ki se Forever 21, ok. Forever 21, mwen vrèman renmen store sa, mwen renmen kòmsi rad yo, mwen renmen kalite rad yo tou. Mwen gen kèk rad Forever 21 ki date m nenpòt 4 a 5 an, ok. Tèlman kòmsi m pa konnen, m jis renmen kalite yo, mwen renmen rad yo, jan ke yo fèt. Si mwen menm avèk mari m nan nou soti nou t al nan yon big city ou di mwens nenpòt kote a, li konnen ke mwen renmen Forever 21, li toujou di m, ann ale, ann al fon ti tcheke, menm lè nou p ap rete tou sa, epi nou ale, li konn ede m chèche rad tou sa, epi nou achte kèk fwa. Ya, se yon store ke mwen vrèman, vrèman renmen. Epi pou fen ane a, mes chéries, yo te gen yon sale kote ke m te gen koupon tou. Mwen te deside pou m te kapab kòmande kèk rad, donk mwen pral mezire ansanm avèk nou. Nou kapab di m tou kiyès nan yo nou renmen, kiyès tou nou pa renmen. Nou konnen m pa gen pwoblèm avèk sa, ok. Mwen dakò kritik ki konstriktiv yo alò, ok. Se pa kritik ki destriktiv yo, m konnen sa, ok. Donk m ap mezire epi nou ap di mwen sa nou panse de yo, ok. Genyen nan rad yo ki yon ti kras sere mwen. M pa twò twò renmen rad ki sere sou mwen non, men gen kèk nan yo m renmen yo, ok. M renmen yo, epi lòt bagay tou, genyen de nan yo m pa t twò renmen, m deja voye yo tounen, ok. M ap montre nou tou nan fen sa yo m pa t renmen, m gentan voye yo tounen an. Epi m ap mezire tou, gen yonn nan yo m pa t mezire paske kou an te twò piti nan yon sans, m pa t vle li te rache bò tèt mwen avèk alonj lan. Ya, se sa k fè m pa t mezire l. Epi lòt la m te mezire l tou, m pa renmen jan l fè sou mwen an. Donk n ap wè sa tou, ok. Ya, m ap montre nou ti pantalon sa ke mwen menm mwen genyen. N ap wè ke mwen mezire li. M renmen l, li vrèman fè m byen. Epi m ap mete pri yo tou pou nou, paske m pa sonje tout pri yo nan tèt mwen. Ya. Mwen gen mayo sa tou ki manch long. Ya, mwen renmen mayo manch long e koulè sa tou se yonn nan koulè prefere mwen, koulè jòn, jòn moutarde. M pa konnen si e konsa yo di, jòn moutarde. Li gen jòn sa avèk jòn, jòn. Antouka, koulè mwen renmen se jòn, answit mwen renmen ble tou. M kwè m te pataje sa deja nan yon videyo, ok. Donk, n ap gade ti mayo a sou mwen. M renmen l tou, li vrèman, vrèman, vrèman fè m byen. Epi, ma chérie, mwen gen mayo sa, ki se yon mayo ki vrèman laj, se konsa li fèt menm. Epi, sa se do a, nou ap gade, li ouvè. Do a ouvè, epi sa se devan. M vrèman, vrèman renmen l. M kapab mete l tou nan peryòd ete a. Epi, ya, ki vrèman, m renmen twal kòmsi ki lejè, lejè konsa. Ou annik mete yo, ou p ap cho, sitou nan peryòd ete a, tou sa. Ok? Ya. Answit, mes amours, m gen ti wòb sa tou ki yon ti kras. evade pa devan, kòmsi yon ti kras anvi vide, men li pa fin twò vide. Epi do a li fèt konsa, li pa long, li pa kout, li jis nòmal, ok. Epi li fèt twal mayo, li vrèman, kòman m te ka di sa, li vrèman swa, li soup, epi li fasil, ou ka mete li nan chalè, tou sa, nenpòt ti kote m prale tou, ki vrèman lejè, ki kapab mete tou nan nenpòt malèt pou soti. Tèlman li lejè, kòmsi li pa pran anpil plas nan malèt. Epi m vrèman, vrèman renmen l tou, jan li swa swa. Epi mes amours, mwen gen ti wòb sa tou. Sa se yon gwo, gwo, gwo wòb. M vrèman renmen li, kote ke li, m renmen koulè lan, m renmen jan manch lan fèt la tou, kòmsi se yon rad kòmsi ki ka soti vrèman, kòmsi si m prale nan yon ti pwogram la pandan li fè frèt, tou sa, m kapab, yon ti fèt, tou sa, m kapab mete li. Ya, jan nou wè a, li mare devan, epi li yon ti kras sere m. Defwa, si m vle, m kapab mete l a kolan, men si m pa vle tou, m pa oblije mete l a kolan. Sa depan de kote m prale a, m panse m ap mete li a kolan, men sinon, m panse se yon bon ti rad. Se vre, li sere m pa anba, men malgre sa, m renmen l. Nou gen wòb sa tou, ma chérie. Wòb sa, se yon gwo, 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 gwo wòb, ok? Li se yon long, long wòb, kòmsi ki va sou, li pa sere, ok? Li long, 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 long. Nou wè tout longè li. Ya, epi li vrèman senp. M panse si w ap soti, tankou m gen dwa nan vwayaj yo, m mete nan machin, m panse ki vrèman lejè si nou pral yon kote. Epi si w vle ou ka mare devan, ou di mwens tou ou lage li konsa, ya. M vrèman, vrèman renmen li tou. Epi si m pral Ayiti tou, m kapab mete l. Se yon ti rad ki kapab mete ni nan chalè, ni nan yon ti kras fredi tou, m ka sèlman mete yon djakèt sou li. Epi mes amours, mwen achte tou ti pantalon sa, ki yon pantalon kòmsi nou te kapab di ki anba kè, ok, ki vrèman, vrèman wo, li mare la, epi li rive nan cheviy mwen, ok, li rive nan cheviy mwen. Si m vle m kapab mete l avèk kikit, si m vle m kapab mete l avèk bòt ki yon ti jan wo, ki file, ok, pa vrèman file non, paske m pa mete kikit ankò. Ya, si m vle m kapab mete l avèk tenis tou, nenpòt sa nan yon sans ki fè m plezi. Ya. Ti mayo sa tou, mes chéries, se yon ti mayo ki vrèman kòmsi lejè, ou ka mete l nenpòt lè, kòmsi ou ka mete yon bagay pa dèyè, li ouvè dèyè, sa se do a, epi manch lan konsa, si ou vle ou ka mete l yon bò, konsa, epi sa se devan. M vrèman renmen l, jan nou ap gade sou mwen an tou. Se yon ti mayo m vrèman renmen ankò. Jan m di nou an, m renmen tout sa m pral montre nou yo. Sa m voye tounen yo, m ap montre nou, m kwè m te mezire yo. Gen youn nan yo m pa t mezire, wi. Ti wòb sa tou, ma chérie, se yon ti wòb ki vrèman dwat. Yon ti wòb nwa. M vrèman, vrèman renmen l. M ka mete l nan ete a tou. M kapab mete l tou nan peryòd ki pa twò, twò fè chalè, peryòd tou ki nenpòt jan, m kapab mete l a bòt, m kapab mete l a tenis, m kapab mete l tou a ti sandal. Answit tou, lè m vle, m kapab mete yon ti djakèt sou li, si m vle al legliz ansanm avèk li, tou sa. Ya. Epi m gen jeans sa tou, ma chérie, ki se yon jeans ki vrèman chita sou mwen. Jan m di nou an, m renmen l. Epi pye yo tou yo woule. Li gen kèk ti chire la. Li genyen tou ti chire, yon ti kras chire m kwè l genyen nan pye sa. Non, oh wi, li gen yon ti kras la epi yon ti kras tou nan pòch la. Tou sa, ya. M panse m renmen l tou. Epi sa li menm, li nimewo 6. Sa se nimewo 6. Epi, ya, sa li menm, mes chéries, li nimewo 6 paske li pa medyòm. Men se konsa m te chwazi tout bagay, se Se pa size konsa, m kwè medium mwen te pran. Epi vwala, li vini avèk nimewo 6. Epi mes chéries, m gen jacket sa ke nou ap gade ki vrèman soup. Ok, li vrèman swa, li genyen pòch. Li vrèman lejè tou, malgre kòmsi nou ap gade l konsa, sof ti bagay nan yon sans m pa twò twò renmen avèk li. M ap swiv pou mwen aprè m fin lave l si sa ap fèt. Se kòmsi twal sa yo kòmsi jan l ye a, m wè lè m mete l avèk lòt rad, li kòmsi kite plim jòn nan sou mwen, m ta swete l pa konsa ok, paske m vrèman renmen l, m vrèman renmen l, li gen tèt, epi jan m di nou an, li gen pòch, li vrèman, vrèman, li swa, oh my gosh, yeah, epi yonn ankò se koulè mwen renmen anpil, anpil la, yeah, m ta swete ke lè m fin lave l pou l pa konsa. Epi lòt bagay mes chéries, mwen te achte m pa mezire, se mwen achte legging sa pou m kapab fè spò, ki vrèman detire, li detire anpil, epi li monte tou jiskanwo, prèske aprè tete m, ki kapab ede m tou kenbe vant mwen, pou vant mwen kapab fèm, tou sa. Epi ya, m vrèman, vrèman renmen l tou. Mwen gen tou sa se yon top m achte pou m kapab fè spò tou, ki vrèman detire, epi ki vrèman fèm tou, lè yo vini tou, m vrèman renmen yo, m pa ka tann pou m mete yo pou m kapab fè spò. Mwen gen sa tou mes chéries, ki se yon lòt top ankò, mwen achte li de koulè pou m kapab fè spò tou, sa li menm li pa gen soutyen ladan l, li pa vini avèk soutyen. Men li make fam. Jan nou ap gade, m pa konnen, ya, li make fam. Epi se konsa li fèt, li gen, li nwa e gri. M vrèman, vrèman renmen li. M pa ka tann tou pou m mete yo pou m kapab fè egzèsis. Answit, mwen genyen sa tou, se yon tout d'une pièce. M te mezire sa avan avan, pa jodi an non, m te fè, m ap montre nou tou yon ti foto l, kote ke m kwè gen anpil nan yo, sa li menm, m kapab mezire l, wè kòmsi yon tout d'une pièce, m kapab mete l nan ete a, epi m sèlman voye yon ti djakèt sou li ki tou lejè lejè, jis kòmsi pou konsa, oudimwens m voye yon long, long, long djakèt sou li, si m pa vle tout kò m nan yon sans parèt konsa, ya. M vrèman, vrèman renmen yo. Epi, avan dènye a tou, mwen achte sa, se yon kolan ankò ki kout, li menm pou m kapab fè spò, ki vrèman detire tou, epi li wo, ki kapab ede m tou plati vant mwen, tou sa yo. Ya, jan m di nou an, tout sa m achte yo se medium. Ok ma chérie, tout bagay se medium. Answit, dènye a mwen achte, se yon sentiwon, ya, yon sentiwon nwa. M te bezwen yon sentiwon nwa paske sa m genyen an li nan yon sans prèske kase. Donk m te bezwen sentiwon, mwen achte sentiwon an. Ok ma chérie, m panse se tout sa m te genyen pou m te kapab montre nou. Di m nan kòmantè kiyès nan rad yo ke nou menm nou twouve ki favori nou. Ok mes chéries, sa se 2 rad yo m di nou ke m pa renmen. M gentan voye yo tounen. Sa se yon wòb li te, m estime m pa twò renmen l. Ok, epi li te yon ti kras chè tou, sa pa t nan sèl. Epi mayo sa tou nou wè ki sou kote a, ki pa t twò nan sèl, men m te renmen yo nan foto, lòske yo vini, m vin wè m pa twò renmen yo. M gentan voye yo tounen lontan. Donk, m ap chèche plis pou m pa neglije tèt mwen, mwen ap chèche plis pou m kapab kòmsi, paske isit la yo ba w aksè a tout sa yo, ou pa ka achte, ou pa ka ale pou achte, ou ka achte online, ou mezire, si w renmen yo kenbe, si w pa renmen, ou voye yo tounen. Ya. Ok ma chérie, se tout sa m te genyen pou m te kapab pataje avèk nou. Pa bliye like, kòmante, epi kite yon ti kòmantè pou mwen, di m kiyès nan rad sa yo ki te favori nou, kiyès tou nou pa renmen. Ya, nou ka di m sa, m p ap gen pwoblèm, ok? Ya, m panse se tout sa. N ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.